bon machin. Sa w di? E sezon wi tonton. Ah, e sa m konnen. Ay nou saj. Mesye, gade kòman timoun pa respekte granmoun ankò wi mesye. Di, eh, misye pral kraze peyi a. Lontan, an 1972, lè yon timoun fè yon dezòd, w al pote plent lakay timoun sa, timoun sa pran chaplèt, tankou grenn lapli k ap tonbe. Men kounya, timoun ap joure granmoun, ap derespekte granmoun, bagay konsa pa t konn fèt lontan. Non, jamè. Konprann? Yo Kiki! Kote w te ye la nèg? E, ou bwè dlo deja dat ou fin manje la? Apa m pete w ap gade m. Ou pa konn sa pou di? Bagay sa se bagay lontan tande papa. Woy!